Yon fanatik mwen pouse m a fè videyo sa a. M te fin pale ansanm avèk li k ap eksplike mwen pa ki moman difisil ke l ap pase, l dekouraje. Epi mwen retwouve mwen nan kèk bagay li t ap eksplike m ke m pase pa la. Malgre m te fin ba l soutyen moral, m di te m pataje videyo sa ansanm avèk nou. 5 siy ki montre ke w se yon moun ki gen yon gran destine. Yon moun ki pral lwen. Yon moun si l rete fokis k ap reyalize yon pakèt bagay. Premye siy ke nou pral pale, ou se yon moun ke moun pa janm konprann. Moun pa janm ka konprann. Oubyen yo fè sanblan yo pa konprann ou. M pral pran egzanp ansanm avè w. Pa t gen moun ki te konprann ke David te ka touye Golyat. Pa t gen pèsonn moun ki te konprann bagay sa a. Pa kont, David li menm, li te wè Golyat tankou yon sikonsi, tankou se yon moun ke Bondye pral itilize pou leve l li menm. Paske l te fè Bondye konfyans. Jiskaske gon kote David di ke, ben, Bondye ki konn abitye sove l nan bouch lyon yo nan forè a, lè l poukont li a, p ap lage l nan wout. Dezyèm bagay ki montre ke w se yon gran, ou se yon moun ki gen yon gran destine, e kòmsi, e lè ke moun, pwòp fanmi w, pwòp moun ki nan antouraj ou, se yo k premye pèsekisyon w. Ann pran egzanp Jozèf. E ènmi ap itilize w menm wi pou yo fè sa. Pou yo mete po fig anba pla pye w. Ou konn sa k dwòl lan se lè ke nan moman pou ta konte se yon moun ki pwòch ou, ou wè k an ti jan plis avanse, se menm moun sa ki nan polemik ansanm avèk ou. Li kont ou, li k premye ènmi w. E kòmsi w santi w se avèk moun nan ke w nan batay lan. Ou wè sa k te rive Jozèf? Yo pran Jozèf, yo lage l nan yon pi, yo fin retire l nan pi an, yo pran l, yo vann li. E apre sa, kiyès ke Bondye pral itilize pou leve menm fanmi sa? Ebyen se la bagay lan ye. Ènmi an gentan konnen se Jozèf ki sous benediksyon fanmi l. Fòk li itilize yon manyè, yon teknik pou stop li nan wout. Men malerezman, moun ki gen yon gran destine, ki rete fokis sou Bondye, yo pa konn kanpe nan wout. Yo pa konn echwe. Paske Bondye pa chwazi moun ki kalifye, men pito li kalifye moun ke l chwazi. Twazyèm siy ki montre w ke w se yon moun ki gen yon gran destine, ou se yon moun ki soufri anpil. Dèfwa, ou gen enpresyon ke menm pwòp tèt ou gen pwoblèm avè w. Tout sa w met men w, ou echwe ladan l. Menm si tout moun t ap fonksyone nan tèl bagay, depi ou menm ou parèt kòmsi reyisit lan, yo, pa gen ofèlta ankò. Donk li fini. Ou soti de echèk an echèk, batay an batay, soufrans an soufrans. Lè se pa maladi, gen yon lòt pwoblèm, biznis ou kraze. Lè se pa biznis, ou soti nan bay divòs. Lè se pa bay divòs, pitit ou ap ba w pwoblèm, nèg ou ap ba w pwoblèm, madanm ou ap ba w pwoblèm, biznis ou pa ka mache. W ap soti de pwoblèm an pwoblèm. W ap kriye anpil. E dèfwa majorite bagay sa yo soti nan lantouraj ou. Pwòp zanmi w, pwòp fanmi w ki sèvi w pèsekisyon. Katriyèm bagay ki montre w se yon moun ki gen yon gran destine, lè w nan yon batay espirityèl. Dèfwa w santi w gen yon fòs w ap lite ansanm avè l, kòm Bib la di sa nan Efezyen 6, nou p ap goumen contre la chair et le sang, men kont tout vye espri malen. Sa nou pa ka wè yo, tout vye fòs ke nou pa ka wè yo, yo just envizib. Nou pa ka wè yo. E menm moun ki dòmi nan menm kabann avè w, dèfwa, menm si w ta eksplike nan ki batay ou santi ke w ye, li pa ka soutni w. Bon, li pa konprann sa, li pa wè sa. Se pwòp batay pa w. Se pwòp konba pa w. Se pou rezon sa, m pa bezwen konnen kot lafwa w ye, mwen menm. Ou sipoze toujou ap priye, batay pou tèt ou. Pa janm bliye ke se nan konba ke w ye. Grenn mwayen pou ranpòte viktwa, se lè w kwè ke Bondye ka mete w deyò la, ou lapriyè, ou ret fokis, ou rete konfyan. W ap kriye, se si e sèten w ap kriye. Se nòmal, w ap kriye, w ap dekouraje, tout sa. Men pa bay vag. Pa bay vag. Senkyèm bagay pou m fini, se kwè, kwayans ou. Ke w kwè nan tèt ou. Se kwè nan tèt ou. Paske nenpòt bagay ki vin pase, genyen moun ke lè w wè yo tonbe, tout sa, fòk yo vin jwenn yon moun ki pou rekonfòte yo, jwenn yon moun ki pou ede yo. Men ou menm, ou tonbe pou kont ou, ou menm ankò ki releve pou kont ou, ou kriye sèt, demen maten ou leve ou pi vivan pase tout moun. Ou nan batay sèt, se ou menm ki konnen pwòp konba w. Sa vle di se ou k ap defann tèt ou. Ou toujou santi ke gon w men, gon w moun ke kòmsi k ap ba w sewòm pou kanpe. Dèfwa w ap leve le on jounen la, ou santi w pa gen moral ditou, ditou, ditou. Ou pase jounen an konsa. Demen si Dye vle w leve pi nèf pase tout moun. Ou ka yon moun ki pa gen pwoblèm, ou gen pwoblèm pase tout moun. Kidonk ou gon men, ou gon zye k ap montre w ke dèyè konba w yo, piga w sanble avèk konba w yo, piga w sanble avèk pwoblèm ou yo. Ou jwe ou pi kale pase tout moun, ou pi fre pase tout moun, poutan ou nan batay. Donk 5 siy sa yo, se siy ke w gon gran destine. Si w ret fokis, ou mete konfyans ou nan Bondye, ou toujou lapriyè, ou rete fèm, ou pral lwen. Temwanyaj ou ap tèlman gran, ou pa gen ase kouraj, ou pa gen ase tan pou kanpe pou menm eksplike kote w soti. Asike, pa gen bay vag. Pa gen bay vag.